Frè m, sè m, m tande, m santi ke mwen rejwi maten an, nan prezans Bondye, nan adorasyon yo, mwen rejwi, mwen kontan. M kwè ke Bondye, nan amou li, nan mizèrikòd li, lè m tande maten an, priyè nou fè pou Ayiti, e bagay ki prepare pou Ayiti, pwofesi sou do peyi sa, mwen di yo anatèm. Yo prevwa ke dè milyon, dè milye de mò pou peyi Dayiti, mwen di yo anatèm o non de Jezi de Nazarèt. Paske pèp sa li pa kapab ankò, li fatige. E mwen m kwè nan yon sèl bagay, Dieu est en contrôle. Lè Bondye an kontwòl, menm si tout sa nou tande, nou tande bri tanpèt, bri loraj, n'ayez pas peur. Paske notre Dieu est en contrôle. Paske mwen m kwè ladan l ke peyi sa, ke moun ap kouri kite pou ale sa ye la, on lè, tout moun a retounen. Y a konnen ke Bondye pa nou an, li la. Notre Dieu est ici. Paske m kwè ke mwen menm, si Bondye ka fè sa m wè l fè Dèlma, pafwa mwen menm m poze tèt mwen kesyon, èske se vre? Èske se Dèlma sa m te konnen an? Depi lè m rantre, premye moun ki priye jou m ap envestiti m, an mas 2016, se pastè Amel. M di l, pastè, dedye peyi, dedye komin sa bay Bondye Izrayèl la. Et ce qu'il a fait, et jusqu'à date, Dieu est en contrôle. W ap wè menm si w tande van e mare, pafwa moun yo mande, majistra kote w jwenn kòb pou fè? Hey, Jésus l'a fait pour sa gloire et pour son honneur. Il l'a fait. Majistra, ou kandida a la prezidans, majistra. Men kòman ou pral fè avèk sistèm nan? M di menm sistèm sa nou te konnen an, li Dèlma tou. Paske Dye pa nan sistèm li menm. Sistèm pou aplike a, se sistèm Bondye a. Yon fwa ke w aplike l, w ap wè peyi a bon. Pa rantre nan kòripsyon, pran taks yo, kolekte yo e bay pèp la li. Tounen, achte tout sa ke w konnen, fè wout yo, fè drenaj yo. Epi au jour le jour, kòman legliz konstwi? Legliz konstwi atravè sa w bay. Si ke legliz, pastè t ap gaspiye kòb, ou pa t ap gen bèl legliz trè pwòp. Lè w vini, wi, legliz la pa gran, men l pwòp. Li trè trè pwòp. Lè w rive, ou santi w nan legliz Bondye, ou santi w nan yon moun ki, m chita, m ap gade, m voye zye m anlè, m ap gade, m di la, se yon pansè. Se yon vizyonè, li fè yon ti kras tè, fè yon gwo bagay. Se konsa, Ayiti gen moun, men ki moun pou ki dirije peyi sa? Yo p ap ba ou l. Si w pa kòwonpi, si w pa yon vòlò, yo p ap ba w pòs. Si w pa vòlò, ou p ap gen pòs. Se Ayiti sa. Sètadi, si ke nou panse ke Ayiti pa bon, nou pa bon, di mwen menm, m di nou bon. Se nòmal. W ap toujou jwenn moun ki pa bon. Jezikri pa t vini pou moun ki bon yo, pou moun ki sove. Li vin chèche moun ki pa sove pou l sove yo. Sètadi, pa kwè. Moun ap rele w di w pa bon, pa bon. Kiyès ki bon? Nou tout ap fè efò. Si nou te konnen nou bon, ret lakay ou. Sof ke mwen konnen Bondye Izrayèl la. Li gen kontwòl tout, li ba nou pouvwa nou menm pou nou konbat Satan kote nou ye pou Satan pa ka ret la. Sa m kwè ladan. Bondye nou se pitit Bondye. Men Satan se kreyati. Sa di kreyati Bondye pa pitit Bondye. Bondye fè nou menm, li ba nou pouvwa menm sou zanj li yo. Nou konvoke zanj yo, les séraphins, les chérubins. Nou konvoke yo, nou di nou bezwen prezans ou la. Y ap la avè nou. E se nou ki ka fè l. E yo pa ka di yo bezwen prezans nou menm, nou rele yo, y ap vini. Si nou di Satan, sòte! Li tande, men atravè Jezi de Nazarèt, li konnen plas li nè pa la. Ou panse ke pandan nou la, n ap priye, gon moun ki ka fè yon fòs la pou antre, Satan kapab rantre nan tanp sa a? Li pa kapab. E tandi ke nou menm, nou antre nan tout kote nou vle, kote peristil, kote, mwen m pa gen kote. Yon ti anekdòt, m rive, m ap kraze nan anndan Dèlma 19 la. M rantre yon premye kote m al kraze. Lè m gade koulèv, se yon peristil, bò otomeka m kraze l. Pale m ap di bagay, m kraze l. O non de Jezi, m kraze tout zòn nan nèt. Anba fil la. Moun ap rele anmwe, je dis, je dis ceci, je dis cela. M kraze l. M rive pi devan, epi gon lòt peristil, epi m frape pòt la koko. Epi m di, kiyès ki la? Misye di, nèg anwo. M di, misye, e tande. E ou menm, èske ou konn kiyès ki la? Li di, mèt vil la. M di, a, ou wè. M di, misye, prete m chwal ou a. Paske m bezwen l, paske kote w ye a, li nan mitan wout la. M byen regrèt m pral kraze l. Li di m ke ou se mèt peyi a, ou fè sa w vle. M di, qu'il soit écrit. M di, etan done ke m pral kontinye fè travay la pi devan, ou kapab ede m pou kapab, lè m tounen, pou retire bagay ou genyen nan kay la, epi paske m ap pase. Tout moun ap gade de ran, kòman jedi aprè si jedi ka kraze sa. Men se pa mwen k ap kraze l. Lè m konvoke zanj pa m yo, sòlda m yo, l ap kraze. E m kwè ladan l. Epi tounen m tounen, olye ke lwa retire kò l, se wè m wè y ap lage pijon, vin avèk bagay. Woy! M di lodè frape. Go! Epi m tande m wè lwa vini, blo tonbe atè, blo, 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 blo. M di, gade yon Bondye mwen genyen, gade gwosè Bondye. Epi, dans la soirée au lendemain, epi m rive, m di misye, se pa w te pase bò lakay mwen, sa w te vin fè? Li di, non, m pa t ale non, majistra. Tande m, se kwè pou kwè. Si m konnen, m pa konn konbyen kay mwen kraze pandan m ap fè wout. M kraze Lafontan. M te kraze prèske 100 kay nan Lafontan. Jodi a, men Lafontan pral salte. Men tout moun, gen youn ki di m, majistra, si m wè w kraze sa, m ap konvèti. M di, a, ou mèt priye kounye a, ou mèt tou mete ajenou, nou priye pou ou. Li di, ou menm, li di, m pral kot pastè Jean Marie, a, ou menm ta fè priye pou mwen. Lè m premye kout pèl m fè nan kay la, bow, te gen yon brenn bòlèt. Li di, bon, si ke m wè ou ka kraze sa. Majistra, m wè pa gen moun mouri, m wè lodè sa a kanpe, m pral konvèti. Tande m, frè m, sè m, kwè ke nou gen yon Bondye ekstraòdinè, yon Bondye ki pa ret ak moun, avèk pèsòn moun, e ki gen yon fòs ekstraòdinè, e ki fè sa l vle, li pase kote l vle, e l domine nan syèl la e sou tè a. Kwè ke Bondye w gen avè w la, pa gen moun ki ka fè w anyen. Ou mèt kwè. Ou mèt kwè, li ba w pouvwa pou mache sou lyon yo, sou skòpyon yo. Pa gen moun sou la puissance de l'ennemi. Pa gen anyen ki ka nwi w. E m kwè. Mwen menm, Wilson Jeudi, m konn kote m pase, m konn kòman m fè la, m mande pafwa kòman m fè la. Pou ènmi ke m genyen. Pou sa ke m konnen pandan m la nan meri an. Yo touye m, Bondye resisite m. Yo ban m prazon, Bondye pran m. Tande m. Si Letènèl est pour moi, qui sera contre moi? Nul ne tiendra devant l'Éternel. Nul ne tiendra devant moi tant que notre Dieu est là. Kwè ke Bondye pa w la, Bondye Izrayèl la, li pral ba w yon lòt peyi. E m kwè ke nan non Bondye Izrayèl la, se dènye fwa dezòd fèt nan peyi sa. Se dènye pouvwa k pase la pou jwenn peyi a nan eta sa. Ayiti pral leve. Ayiti ap leve devan lènmi yo. Nou kwè ke nou pa kapab ankò, nou rive nan fen an. E m kwè ke Bondye pa m nan p ap kite w nan eta w ye a pou l fè tout moun ap ridikilize w, ap ri sou nou. Gade yon premyè pwisans nwa, yon premyè repiblik nwa di mond, gade eta l. Non. Non, paske zansèt nou yo fè erè. Yo fè erè. Yo dedye yon endepandans ke Bondye ba nou avèk les invisibles. Bondye fache. Bondye fache. Men jodi a Bondye pran kontwòl. Tout ap prale dans l'abîme e se lè sa delivrans Ayiti a rive. Mèsi, ke Bondye beni nou.